Hello guys, kòman nou ye? Sa ka fèt? Nou anfòm? E daprè kèk kòmantè m t ap li, se pou sa m fè plis videyo sa. Jodi a nou sot legliz. M tande moun yo ap di konsa, èske m chite gen kanpe cheri? Pa gen kanpe! Non Bondye pa gen kanpe non, pa gen kanpe. Pa gen kanpe guys. Donk, nou toujou renmen Bondye. M se yon moun ki kwè nan lapriyè. E m se yon moun ki renmen Bondye tou, paske si m ka kanpe la, se gras Bondye ki fè m kanpe la. Pa gras pèsòn ankò. Se gras Bondye. Donk, m vin fè yon ti pale avèk nou pou m kèk kòmantè. Paske m li kòmantè nou yo, mwen li tout kòmantè nou yo. Anpil kòmantè mwen li gen ki fè kò m fè chè de poul, paske yo ban m fòs ak kouraj pou m viv toujou. E kòmantè nou yo se youn nan rezon e m santi fò m viv toujou. Donk, e gen yon pakèt bagay ki pase nan lavi m. So, m pa bezwen vin sou entènèt pou m esplike yo. Men sèlman mwen menm ki konnen kòman m sibi yo, kòman yo fè anpil enpak sou mwen, kòman kòmsi yo kraze moral mwen, yo, bon, anfèt, kòmsi se yon moun ki te prèske fou. Men, Bondye di non, fò m viv toujou, donk, m viv. Epi m vin rankontre bèl nègès sa, Ketura. Epi li ede m pran rès ti tristès ki potko fin ale yo, epi l jete yo, epi l mete lajwa nan kè m. So, sa fè m plezi e m panse ke m ase timid la pou m ta di Ketura mèsi. Men m panse fò m pran tan m lakay la pou m fè yon videyo pou m di l mèsi tou, paske la, anfas ou, m trè timid. Pa okipe w. M trè timid, Ketou, pou m di w mèsi pou jan w sipòte m. M di w sa deja, w pa bezwen remèsye m, m ap fè devwa m. E gen moun ki t ap di ke, ah, ou konnen w marye deja, donk fòk ou pase si pase la. Gen bagay fò nou pa di, gen kòmantè fò nou pa repete tou. Paske, sou kesyon maryaj mwen, m gen pou m fè yon videyo sou sa. Men poko kounye a, m poko prè pou sa. M ap fè yon videyo sou sa. Epi dezyèmman tou, nou pa konn fason m te marye. Ok, se sa m te vin di nou sèlman pou m ka fè yon ti eklèsi nou. Paske, èske ta sanble gen moun nan moun k ap di ke, oh, si w kite legliz, se, genlè moun yo te renmen lè m tris. Genlè yo te renmen kòmsi lè m te prèske fin depafini, m te gen dlo nan zye m. Genlè moun yo te renmen sa. Bon, m panse tou yo te bezwen nou eklèsi yo sou sa, men pou yo te wè nou kontinye al legliz, tout bagay, e sa yo te gen bezwen. E pa wè nou non, e mwen ki fè w al legliz jodi a. Ah, pa fè sa. M te gen volonte, si m pa t gen volonte, m pa t ap prale. Ya, dakò. Men kanmenm, e mwen ki mennen w. Ah. Fò di sa, fò di moun yo mwen ki mennen w. Wi. E mwen menm ki mennen Ketou al legliz maten, ok? Paske si l fè 3 zan w gen isi? Ay, tout 3 zan yo, 2 fwa l ale. Ay, jodi an la, chak dimanch m ap mennen l legliz. So, nou toujou al legliz, nou toujou renmen Bondye. E m se yon moun ki kwè nan lapriyè, jan m di nou an. E m p ap janm abandone. Paske gen bagay Bondye fè nan lavi m. Donk, pèsonn pa ka fè l ankò. M t ap redi zòrèy ou tou pou w pa abandone. M pa t ap janm abandone. Sèlman ke nou toujou sipòte Ketura sou chanèl YouTube li an, ki se Ketura Officiel. Officiel. Donk, m ap tag paj li an tou pou nou al follow li. E gen anpil bagay k ap vini sou chanèl li an. Paske lè m di l yon bagay, se sou chanèl li an l ap reponn mwen tou. Paske gen anpil bagay, gen anpil koze. Se yon moun ki vrèman saj avè m, e m pa konn si m saj avè l tou. Wi, m t ap gentan di w sa. Li trè nice avè m. E anfèt, m nice avèk tout moun, men pa kont, pafwa l konn espesyal. E lòt zanmi m yo, m toujou cool ansanm avè yo. Fanatik yo, m renmen nou anpil. M pa renmen kòmsi di fanatik an swa. M toujou di fanmi, zanmi. Paske pou nou menm, pou jan kòmsi nou sipòte m, nou remoute moral mwen nan kòmantè nou yo, fason nou pale avè m, e kòmsi m wè sa pa fanatik, sa se fanmi, s on zanmi. Menm si kòmsi m poko kwaze nou de fas, kòmsi pou m anbrase nou, pou m pran nou nan bwa m, men e pou mwen menm nan panse m nou s on fanmi, nou s on zanmi pou mwen, paske nou ede m anpil. E m ka di ke si m la jodi an, paske m te yon moun ki te manke pèdi lavi m. M te manke pèdi lavi m tou. M poko prè pou m pale de sa. M panse ke nan yon ti tan ankò, m panse m ka pale de tou sa, de lavi m nèt. M ka pataje l avèk tout moun, paske lè w pataje lavi w, kote w sòti avèk moun, kòmsi ou epanye de pyèj pou yon lòt moun tou. Gen bagay w ap epanye moun, w ap di konsa, en en, Niki te pataje sa avè m, ban m fè sa pito, l ap pi bon. So, m gen pou m pataje avè nou, men poko prè. M gen pou m pale, sispann pale de èske m kite legliz. M p ap janm abandone. Paske se nan Bondye ki gen lavi ki p ap janm fini an. Donk, m panse ke yon moun kòmsi ki pa legliz, fò w nan dyab, paske sa k ap pwoteje w. Donk, fòk ou gen Bondye k ap pwoteje w. So guys, m renmen nou anpil, m panse ke m di ase. Mete nan kòmantè a. Mwen remèsye tout moun kòmsi ki toujou ap ban m fòs avèk kouraj pou m viv. M di nou mèsi enfiniman. Mèsi, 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 mèsi. Paske kòmantè nou yo, nou ede m anpil, anpil. M panse ke tou ap di nou yon bagay. Bon, m ap di moun ki pral abòne avèk chèn mwen an, deja mèsi davans. M renmen nou anpil, menm jan ke nou renmen m nan. Ya, e m panse ke Ketua se yon moun ki, bon. Ki kisa? Hein? Ki kisa? M pa konnen. Ki pa gen mo? Ki pa gen mo. Ok. Ketua se yon moun kòmsi ki toujou la pou mwen. E nan moman, e m ka di, an premyèman, Bondye, dezyèmman, Nini Kalezo. E paske se moun sa yo ki te kòmanse pran larelèv. Nou konnen Nini gen bagay, li pa ka sipòte m, tankou m pral nan ti restoran avèk Nini la, oubyen jan m fè l avèk Ketou a, n al gad ti sinema. Kalezo ka fout m yon sèl kout wòch, epi m tonbe. E Kalezo ka souke mouchwa l sou mwen tou. Se yon nèg m pè anpil. So, gen bagay Nini pa ka fè. Kòmsi li te ka toujou fè l, men l p ap gen ase tan l. Fò l bay mari l tan l, fò l sipòte tan l. Men Ketura li menm, li ban m tout tan l. E l pase tout tan l avè m. Nou, yè nou pase tout jounen nou ansanm, jodi an la, nou fè tout jounen nou ansanm. Nou al legliz, nou al fè lòt bagay tou. E kisa n t al fè? Nou t al fè zong nou. N al fè zong. Nou t al fè zong nou. E nou pase, m panse n ap jwenn vlog la sou chanèl li an. Vlog kote nou t al legliz epi kote l t al fè zong li. N ap jwenn vlog la sou chanèl li an. So guys, m pa gen okenn mo ankò pou m di, paske m santi ke nou pran kè m, nou pran kè m, nou ale avè l pou jan nou sipòte m. M renmen nou anpil. Toujou pataje videyo m yo, toujou gade videyo m yo. M panse gen bagay ki pi nice k ap vini, gen bagay ki pi bèl. Pase Ketura se yon aktris, li trè fòt. M renmen fason l, ekspresyon vizaj li, fason l pale, fason l bouje. Donk, I like that. M renmen sa anpil. So, m panse ke gen anpil bagay ke m ap ka fè avè l. E n ap kontan, n ap renmen sa. Bye, m renmen nou anpil.